E fòk mwen travay tè a wi. Ekilyeman. M pa ka kite tè a paske si w gen timoun frè m ou pa travay, ou gen madanm. Men bagay la. E m ap voye w pou mwen wi. M ap voye w pou mwen, m ap voye w ka konpè antre pran mwen. Di konpè antre pran pou mwen. Ou te mèt pale. Silvouplè, demen si Dye ve, pou l vin ede mwen sakle ti jaden m nan pou m plante yon ti pwa. Wa lakay li a. Pa mize non. Pa jwe, m pa voye al jwe avèk ti fi kouman rele anba a non. Timoun sa yo, e pa timoun m mete w jwe ansanm ak yo. M pa gen pwoblèm, m ka di bonjou ak yo, men timoun sa pa mete w nan pale avèk. Ale, vire pye m kounya. Ebyen ok papa. Wi. Kounya la, e m achte soulye pou ou. Kòman? Pou Dapon. Manman frenk. Kote, bon, an palan de sa, kote Dapon nan? Dapon! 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 Koute yon pawòl, mesye. Ki bagay ye konsa, Dapon? Men mwen, e pa anndan m te fin ak kò m. Rete. Gade yon moun, gade yon moun k ap desann nan egzamen, gade yon moun ki pral desann nan egzamen. Moun ki pral desann nan egzamen konn konsa? Mwen pral desann egzamen? Oh, oh. Bon, Dapon, e, konpoze m ap konpoze. Pran liv ou al bat bedroom mwen tande. Men bagay la. Pou fè kisa? Mwen menm lè w wè, mwen menm lè w wè m te nan klas mwen menm m t ap desann mwayen 2. A ki liv? Nan egzamen mwayen 2 mwen menm. Mwen pran syans sosyal mwen. Wi. Sa vre, mwen pran syans sosyal mwen, m chache kote gon ti pye bwa ki gon frechè. Sa vle di chak moun nan kay anplwaye yon taktik pou etidye. Yon fason ka la avè w. Mwen menm, se anba yon ti pye bwa m te santi m alèz, mwen pran liv mwen, mwen bat bèk mwen, mwen bat bèk mwen, enben yon sèl pase m fè nan egzamen. Sètifika? Wi. Mwen menm pa sètifika non. Koute pawòl. Al pran liv ou, ou bat bèk ou tande. E ba sizyèm ane m ap fè wi. Sizyèm ane yo te di m ap fè. Oh. Kòman sizyèm ane yo te di w ap? M pral fè oubyen m pa gen. Dapon pran liv ou al bat bèk pou mwen silvouplè. Ou pral nan egzamen an. Apa w pa konnen? A ki liv pou m ale a? Oh. Liv pou etidye, koute pawòl a ki liv? Ey, m di w konsa apa. M met twal ak valiz la tou. Enben, chak liv ki fè w plezi k tonbe anba men w pou w etidye, aprann li etidye. Pou bat bèk. Sa vle di depi m fin bat bèk mwen, afè kan sa pa bon epi e sa. Oh, oh, koute pawòl. Ey, ey, m ap vini, m ap vini, sa, m ap pran lòt liv. Ey, ou te di m konsa, ou te di m konsa, depi m fin bat bèk mwen. M bon an. W ap achte ti boul la mwen an? Wi, m ap achte yon, m pwomèt ou sa, m ap achte yon ti boul pou ou, epi m ap parenn ou di w konsa, l ka ba w kado yon bisiklèt. Wi. M ap vini, m ap vini. Bat bèt ou. Wi. Bat bèt ou. Wi. Wi. M pral antre pran tan la. Hey, papa! M konnen bèf la konse sou mwen la, wi. Oh, sa w gen la pou fè pate konsa? M konnen e bèf la m konnen konse sou mwen, wi. Oh, e papa m di m voye w kote w la, wi. Li di m konsa, depi si Dye vle gen de moun k ap vin ede li sakle yon ti kaltè pou te kapab vin ede li lage yon mamit pwa. Ok, anben di l m ap vini. Di l kwit anpil manje, kite anpil tafya, yon ka tafya. Ebyen, ok. Ok. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Ok, ok. Ban m ale, ban m ale kote. Sa twò piti. Èske sa, ti sa ma, jan m ta renmen fè yon bèl mwayenn pou achte bekàn nan mwen, ti sa ka bat bèt la? M pral gad kot mouton deregle a ye. M pral ladann bèl. M gentan fin bat ti ba, kot ti kochon an la te mare l wi. M gentan fin bat mouton an, si m jwenn, ok, m wè, m wè. Ah, la si m bat, m wè se kounya, m pa ka pa gentan nan mwayèn 7 yo non. Ah, men koup la, li pa t vle m pase la, li pa vle m pase, li pa vle. Si m pa bat li. Sa a twò piti, sa pa ka bat li. Si m pran nan bat sa a, genlè mwen de fè m fè. M fè kèk kout bwa pito. Dapon ap vin chache w. Eh, vwala sa. Poukisa w met kochon an, mesye Dapon? Talè, talè. M ap ba li. M pa Di m poukisa w ap bat li? Ou la pa t vle m, ou la m te ka nan m pa ba w moute ladan. Non, ou ap bat li poukisa, poukisa w ap bat kochon an? Papa m sa w ap voye m al bat li, papa di m m vin bat li pou l ka pase. Papa di w bat li pou l ka pase? Epi, epi, epi m bò kot pa, m bò kot papa w. Frèt sa twò piti, yon pi gwo frèt pou m pran. Men bagay la. Sa ti frèt sa si m avèk. Ok. Se ak ti frèt sa m bat li, ou pa wè l pa fè anyen pou li, epi dende m pa al pase, m pèdi de kay la. Talè, talè. Talè, eh. Dakò. Kote, kote w bat la? Mwen te vin, mwen te vin bat li sa tout mouton an. Poukisa w bat, w bat kochon la? Se pa ou ki te voye m vin bat li? Ou te di, e ranmase bèk nan mwen. E m pa di w ranmase bèk nan mwen. Prete m frèt la pou m ede w bat. W ap bat li tou? Pou m ede w bat kochon. An m ale, an m ale. Lè w wè m li bat de twa, se leson mwen li w al etidye.